Defwa ou konn dekouraje zanmi m. Ou panse ou pa gen chans, ou dezespere, fòk ou pa twò prese lè paw la gen pou l rive. Koute non, ki sitwayen sa a k ap pale konsa a? Ou pa ka tann se vre, men fòk ou kenbe. Piga w mande Bondye lanmò. Sonje, lavi pa gen rezon ni tò. Koute non, ki sitwayen sa a k ap pale konsa a? Jis fè plis efò. Pa janm rayi yon moun k ap mennen. Paske sakrifis li fè ou p ap janm konnen. Nan lavi chak moun gen yon chans. Ou wè mwen menm m pa leve menm jan a tout moun. Manman m te tèlman konn bat mwen. Yon lè l tèlman bat mwen, li te touye m yon fwa. Gade yon pawòl mesye. Oh oh. Ah monchè papa, ou gen chans. Nenpòt 50 fwa manman m touye m wi. M pa t konnen w te gen tout sa sou ou non. Manman! Ooh! Manman! E de chantè pale. Mwen rans pike isi mesye. Aprè maryaj èske l nòmal pou yon nèg fin manje se li menm ki pral depoze asyèt nan kwizin? Daprè mwen menm, m panse se wi. A se yonn. Paske m pa kwè maryaj la koupe de ponyèt li. Gen de nouvèl yon nèg vin ba w, ou pa ka ret tèt klè menm non. Sitou bò isi a. Wi, li evidan wi. Ah eh! Kiyès nou? Baba! Moun k ap di nou an se k pa dan yo. Kaka k pral voye. E pa he. M ta renmen konnen si gen yon wout ki pase anndan chanm lakay ou. Manman! Manman pwenk! Manman! E de chantè pale. Mwen rans pike isi mesye. Pitit mwen, gade non, m anfas yon pwoblèm la, vin ede m, vin ede m. Wè sèl sa m te ka di w fè papa. Kite devan pwoblèm nan pase dèyè l. Oh Jezi! Poukisa w lage pongongon sa a? Bagay sa m pa ka konprann li. Madanm mwen ap refize m chak swa. Li di m se 3 fwa pa mwa. E ti sèl la sa di w. Poukisa w lage pongongon sa a? Pa enmen, pa enmède l! Yon maryaj sa koute konbyen? An goud oubyen an pwoblèm? Oh Jezi! Mennen m tounen. Mennen m tounen. Pa enmen, pa enmède l! Yo, wa di sa sak pase menm, sak genyen? Bouya kale l ye. Ki bagay? Bouya kale l ye. Men kisa w pran la? Ou menm tou? Men koze. Ah nou wè jan nou sot ri, epi tou nou pa vle al sipòte m sou YouTube. Sa m gen avè nou mezanmi? YouTube la se Le Lux Production Officiel. Mèsi mon ami yo. Mezanmi tan fini wi. Sa e lè pou tout moun fè byen wi. An nou enève satan. Voye ti mon cash pou mwen. Men nimewo a. Voye mon cash sou li nap nève satan. Fè ti transfè pou mwen. Mèsi. Ki kote kay nou ye? Bò kay vwazen an. Manman, si m byen konprann, paran pa achte anyen met lan kay sa? Kòman yon jèn ka reyisi an Ayiti? Mouri pou l mouri. Pa twò prese lè paw la gen pou l rive. Gen yon pil ki jalou. Ki ta vle wè w toujou ap trennen. Mwen ki di l, se li ki di l. Tande sa li di. Pa gen ras bon moun. Se ras bon kè ki genyen. Otomatikman kè w pa bon, ou pa ka bon moun. Papi, kote balon w t ap achte pou mwen an? Ah, ti sèy pit gason. Ba yo vin di lajan an pase nan menm wi. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Gen zen nan vil la. Ki mwayen li fè? Depi m konnen m la m pa janm wè yon pwofesè istwa k bèl. Men misye pale pawòl la. Yo toujou sanble a tout evènman pase yo. Oh Jezi. Wap viktim. Wa di sa w gon tris konsa. Enspektè a ki vin nan lekòl la, li mande 5000 goud, mande l èske l pral òganize yon vwayaj. Wi, li evidan wi. Yo mete m deyò. Sa w di m nan? Pa enmen, pa enmède l. Ou bèl vre sa ap pèmèt ou jwenn maryaj. A se yonn. Men dezole, konpòtman w ap fè w tounen kay paran w. Men misye pale pawòl la. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta, ou pa ta kwè sa? Menm son moun timoun piti pèp ayisyen fò nou konprann. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Wa ti sèy menn sa kap fèt ah m gen pwoblèm menn. Ki pwoblèm? Ah bagay la anbarase pyem menn. Mwen gen 39 ans mwen nan staj e bagay sa menn lakoz se lakay yon zanmim mwen fè ladesant. E men kounya m pa wè lòt moun ke m renmen ke madanm zanmim lan baz. Bon, m pa ou genlè melanje yo. Ah e manzè anfòm, manzè anfòm anpil wi wa. Yo menn, se yon konsèy menn m bezwen nan men w la menn, banm yon konsèy menn. Ou menm sèl ou gen 4 pwoblèm. Ou gen 39 ans. A se yonn. Ou nan staj. Ak moun ou rete. Epi ou fou ankò. La maten an. Nou renmen m vre, nou pa vle al sipòte m sou YouTube. Sa nèg gen isi? Papi, repete apre m. Depi w jwenn m ap ba w prim. Are you ready? Ok, pa gen pwoblèm, ann ale non. Ou sonje w di w ap ban m yon prim? Wi. De kòdenn. De kòdenn. A se yonn. Senk poul. Senk poul. Kat kabrit. Kat kabrit. Sa fè konbyen papi? Manman pitit mare vant. De kòdenn, senk poul, kat kabrit, sa fè 10. Ou mal pati. Ou pèdi papi. E repete m te di w pou repete. Ou mal pati. Repete m pa t kalkile. Pa gen istwa. Papa, kote fi ou te avèl lè w te kite a manman m nan? Gade ti sè, e pa pale m de moun sa. Se fini pou mwen menm a moun sa. Ou te di w renmen l pou lavi, e pa vre papa? Wi, men se fini pou lavi. Poukisa bonè konsa papa? Ah manzè te fè twòp, aprè anpil enfidelite, ah manzè demotive m. Kòman w te konn rele l papa? M te rele l Malin. Li se te lalin mwen, se li m te konn ap di l li klere vi m. Se sa m te konn di l. Vwala papa, kounya l klere tout katye w fache. Manman! Kaka k pral voye. E pa vre. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Gen de moun yo pa menm an koup, yo pa menm selibatè, yo jis ap viv. Bonjou lè vivan. Manman! Oh ti sè, sa w genyen men nou vin gra konsa papa? Wi se nòmal pou m gra paske tan m e pou m manje m pran yo. M pa gen tan pou m veye afè moun, bagay moun pa gade m. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Pran ti sèy tande non, ou ka rann mwen yon sèvis? Non dezole. Men omwen ou ta chèche konn kisa avan. Mwen di non. Pa enmède l! Oh Jezi! Poukisa w lage pongongon sa a nan bouda m? Kote isi yo anpil. Depi w se yon gason ou pa gen pi piti yon milyon goud sou kanè w konnen w se yon fanm. Retounen nan kò. Depi w se yon gason ou pa gen pi piti yon milyon goud sou kanè w konnen w se yon fanm. E sa k te rete ata? Enben papa, nan ka sa w se yon prensès. Wap byen pale la. Manman! Elèv Tisèy, resite yon powezi pou mwen. Oh ma mère, oh ma mère, oh ma mère, oh ma mère, oh ma mère. Oh ton père, oh zéro. Mete w deyò, delenkan. Ah nou wè jan nou sot ri, epi tou nou pa vle al sipòte m sou YouTube. Sa m gen avè nou mezanmi? YouTube la se Le Lux Production Officiel. Mèsi mon ami yo. Ok, ou wè jodi an, nou pral fè yon kou teyori epi pratik. Dakò? Mèt, kisa ki teyori an? Kisa k pratik lan? Ok, trè bèl kesyon wa Tisèy. Teyori an se lè ou konprann tout bagay men anyen pap mache. A se yonn. Pratik lan li menm, se lòske tout bagay ap mache ou pa konn poukisa. Dakò? An, si m byen konprann mèt la, nou reyisi tou lè 2 an Ayiti? Kòman sa wa Tisèy? Pral gen zen nan vil la. Paske anyen pap mache an Ayiti e pa gen moun ki konn poukisa. Men misye pale pawòl la. Ah, ou pa ta believe that? Wi, li evidan wi. Hey gade respekte madanm ou tande. Ah, ou pa ta believe that? Gon pil nèg ki vle genyenl tou. A ki moun ou ye a hein? Wèl chwazi se avèw li rete. A gwo tèt won wa di son bout yanm. Manman! Ou wè mwen menm m pa leve menm jan a tout moun. Manman m te tèlman konn bat mwen. Yon lè l tèlman bat mwen, li te touye m yon fwa. Gade yon pawòl mesye. Ah monchè papa, ou gen chans. Nenpòt 50 fwa manman m touye m wi. M pa t konnen w te gen tout sa sou ou non. Manman! Manman! E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.